li menm, gen minis jistis la ki fè yon deklarasyon ki petèt etone anpil moun. E Bertho Dorcé li pale nan yon atik ki sòti nan Wall Street Journal, youn nan pi gwo jounal ki gen isi Ozetazini. Li fè konnen ke gouvènman ayisyen an ta pral mande Jamayik pou voye John Joel Joseph ba yo an Ayiti. Ebyen, minis lan fè konnen, pa rapò a pwoblèm sekirite ki gen nan peyi a, jan Ayiti konsidere kòm peyi ki pi pov nan zòn nan, li preferab pou moman sa a, pito otorite amerikèn yo kenbe ansyen opozan fawouch a pouvwa PHTK a, olye yo voye l ba yo an Ayiti. Ankò, nan ki jounal li fè deklarasyon sa a? Ki lè? Li fè deklarasyon sa a nan Wall Street Journal, yon atik ki soti samdi swa nan kolòn jounal sa a, ki se youn nan pi gwo jounal isi Ozetazini. Li di pou twòp ensekirite. Pa vin avè li. Vwala, donk minis jistis la, li fè, alò fò mwen di w ke lè mwen te tonbe sou atik sa, paske le pli souvan mwen toujou ap tcheke moman pa moman, chak jou, chak è de tan kisa ki soti, patikilyèman sou dosye sa, mwen te tonbe sou atik sa ke Wall Street Journal fè, kote ke li rekeyi plizyè reyaksyon, e mwen te tonbe sou pati sa nan atik la, e mwen te eseye gade li, ou konn anglè a, ou gade l, ou vire l, ou tounen l, paske m vle si ke sa m wè a se sa l ye. Efektivman, minis jistis la, Bertho Dorcé, di yo ta pral mande peyi Jamayik pou l voye John ba yo isi ann Ayiti. Men pwoblèm sekirite, peyi Ayiti ki konsidere kòm peyi ki pi pòv nan zòn nan, pa rapò a tout rezon sa yo, li di l preferab pito blan meriken fè yon ti kenbe John, paske ta sanble kote yo ye a ann Ayiti, yo pa gen kapasite pou yo resevwa l. Donk, pito Etazini pran chay sa a. Li di ke. Enben, sa k la yo, y ap voye yo ba yo, bay Etazini tou? Alò, pa gen anyen ki di, li pa di sa nan atik ke mwen wè nan Wall Street Journal la, men sof ke li di ke li ta preferab ke otorite amerikèn yo kenbe John Joel Joseph paske, selon sa l di a, pa gen kondisyon pou yo resevwa ansyen senatè a pou pa rapò a enplikasyon l prezime nan asasina ansyen prezidan. Se yon pòt ki louvri pou w kapab di Kolonbi vin pran Kolonbyen yo, mete yo bò kote w la pito, lè n bezwen yo, n a vin pran yo.